Stardens Production l ye. Baby. M pa konn wè figi Delèk sa yo nan zòn nan non. M ap kesyone yo kanmenm. Yo, sa w pase la menm? Sa se sekirite zòn nan men. Ha? Ou pa bezwen pè monchè. Eh misye, ou genlè pè men. Oh! Sa k pase menm? Sa k gen menm? Non, men. Ah monchè, ou lage. Gen la sekirite. Anfòm wi la. Oh, n ap gade piti piti men, m kontan wè nou wi. Wi. Men ok, m pa konn wè nou nan zòn nan non men. Oh, pa fè sa sekirite. Bon pitit zòn nan. Eh men ok. Ah men ok. Ok, m pral vire la pou m konn sa k ap fèt la. Woy! Nèg yo bon sou mwen. M al nan mouda yo. M al nan mouda yo. Ou wè dat m voye Beyou? M voye Beyou pou mwen al nan mache a, li te nan 8 è, kounye an men prèske nan 10 è, m poko janm ka wè Beyou. Lè l vin la se sou fyèl li m ap mache, depi w wè sa ti vagabon an l ye deyò a. Se pa dat mwen voye li m ap tann la. Jan moun yo zonbifye tifi a. Timoun ki pa gen paran vre. Se tèt chaje. Antouka, pa ka di anyen non. Salopri a pa fè anyen depi maten anyen l pa fè li kite tab la tou sal tou sal kounye an la pou l vini olye l vini pou l vin netwaye la se se rete l rete avèk ti vagabon l lan deyò a lè l vini se mwen k konn sa m ap fè li gèlè pa konnen dayè m pa manman w m pa anyen pou ou se matant ou m ye si m ap peye lekòl pou ou ou sipoze ban m sèvis. Ey yo big, m ba l ou si te vle baz. Sa kap fèt gason? Nèg poze men. Ah. M pa konprann ou menm. Premye fwa m wè vizaj sa nan zòn nan wi. Yo banm di w, sa pa bezwen rive jiske la menn. Pa bezwen rive jiske la. Kiyès ou ye menm? Bon, mwen menm, se mwen menm ki Skyly a menn. Skyly de what? Kisa Skyly a ye? Ya, si w pa ka rele m Skyly ou gen dwa rele m E mwen k jere la wi zanmi. Bon, sa pa bezwen rive jiske la baz. Pou byen di w, se yon enfo m ap mande w menn. W ap mande m enfo menn. Depi maten menm yon jwenn m poko ka fè non menn. Sa w ap di m la menn? Yo, pa gen pwoblèm zantray. Dayè se frè nou ye deja. Menm lè se premye fwa w wè m, men pou byen di w mwen, mwen m gentan pran w pou frè m deja. Wè sa m di w la? Yo, pou byen di w menn, e. Yeah, pale cho non menn, m prese menn. Yo, anvan n rive pi lwen, pou byen di w menn, se yon ti dam ki rete nan zòn nan, wè sa m di w la? Men manzè rele Beyou. Men, wi. Solèy cho sa tou ap tcheke fanm menn. Yo, jwè m di w lan menn, manzè rele Beyou, manzè rete lakay matant li. Men matant li vrèman ap maltrete l, wè sa m di w lan. Men, se yon sèl fwa mwen menm ansanm avè l te rankontre, depi lè a tou m pa janm ka wè l. Men li te fè m konnen ke li pa sòti souvan nan zòn nan, se yon lè konsa l sòti, matant li an pa kite l sòti. Matant li an voye l nan mache, se rapid vit li retounen. Baz, pou byen di w, depi lè sa zanmi m, m ap chache l, m pa janm ka jwenn li menn. Ou wè jodi an, m jire sou vi m, mèt se zonbi l pou m rankontre ansanm avè l. Yo, nan ki kontèks ou di sa menn? Ou ta, menm a zonbi l ou ta renmen jwenn? Kòman sa? Zanmi m, m p ap ba w manti menn, l ap enpòtan anpil jodi a si w te ka fè m rankontre ansanm avè l menn. Kòm se nan zòn nan ou di w leve, m ret kwè fòk ou rekonèt li paske se nan zòn nan li ye tou menn. Lè w ap di sa vre menn, m prese anpil. M te ka fè w pale plis, paske m pa rekonèt ou, m pa konn kote w soti, ou vin mande m pou moun menn. Pandan m kanpe anba a menn, m t ap tcheke yon moun la, m wè manzè te pase yon sachè nan men m menn. Bagay la fè m mal. Yo, si w ka fè yon bagay pou li, degaje w fè l papa. Paske l pa gen manman non menn. L anba la, e mizè l ap pase e papa. L konn nevè diswa l poko dòmi non, l ap lave veso e papa. Sa m di w la menn, fò w jere moun nan menn. Yo, an palan de sa, fò w grese menm tou e papa. M poko sou anyen la menm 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 non. Yo, zanmi m, sa p ap deranje m non baz. E m prè pou m ba w tout sa m genyen, man, pou fè m jwenn manzè, man, si w kapab. Men ki lè w wè l la? Kounya la? Jan w di l la, kounya la. Pandan m ap moute la, ou wè kounya m ap pase m pral lakay mwen. An palan de sa, voye m ale non papa. Zanmi, men men, kenbe sa nan men w bay mèt se pap pa pou mwen. Gad lè mawozo a non, gade. Yo vle sekirite, nèg la vle fè m aksyon sa. Yo vle pran telefòn mwen. Bon, wè ke lè nèg sa ta pase nan zòn nan, m ap plen moun, moun sa fè sa, m pral ranfòse m. Kèt, m pa t gen manch. E sa fè yo fè sa wi. M ap prepare pou yo. M konnen m ap vit jis. M ta jwenn yon kòb, ap wè m fè, m ap filange yo ak kout katouch. Milè. Oh, mèt la, sa pase? Anfòm wi, sa k ap fèt sekirite la? Men nou la n ap gade piti piti. Ok, ok. Monchè, kòman sa ye? Men tout bagay la wi mèt la. Se bagay gon dezòd ki fèt avan yè la, m bezwen pou n pale menn. Pou n ranfòse sekirite zòn nan. Ki dezòd ki fèt la? On pakèt ti vòlè k lage la menn k ap pede fouye moun nan zòn nan. Mwen menm, mwen menm nèg la rive fouye m. Gad on tenten mesye. An kòmsi pandan gen sekirite la, pou nèg yo pa wont, epi menm ou menm pou nèg yo arive fouye? A, jwè m di w la mèt la. Ok, pa gen pwoblèm. Sa n ap fè sèke, si w gen kontak lòt moun, ou mèt rele yo. M chaje. Epi m pral ba w minisyon pou kontinye, pou nou sekirize la. Paske nou p ap kite moun vin gache avni zòn nan. N ap jere sa. Yon fason, nenpòt sa k pase la, nenpòt moun ki mal pase, met bal nan mouda l. Pa gen pwoblèm mèt la, m ap ba w bon sè m gen 2 nèg k avè m la, m pral dèyè yo la, nèg yo anfòm, nèg yo pi gwo nèg pase m. E nèg yo gen bon zoulou, ou konnen manch long, manch kout. M ap met avèk nou yo pou nou sekirize zòn nan 10 sou 10. Epi yo pase mèt la m ap flanbe anba katouch. Ebyen pa gen pwoblèm. So, jere sa. Mèt la, kouman w ye la? E pa pa vin fè jodi a? Ou konnen jodi a e weekend li ye monchè, n ap pran ti plezi nou. Oh, brè kòb ou. Ebyen ok mèt la, m ap met deyò wi. Ebyen pa gen danje. E, ou pa bezwen enkyete w non, pita m ap rive sou ou. Pase fò w bwè ti byè w tou. Ah, ou konnen m ap tann ou mèt la, m konnen w ap lage m. One love. Ebyen ok, kenbe la. Yeah. Kèt mesye! Èske se chans m pa genyen menn? M rive la mesye l gentan antre menn. E m pa ka rele l lakay li a. Antouka, m pap dekouraje non, ou wè m manke jwenn li yon jou m ap jwenn li kanmenm. Ok. Kounye a pa gen danje. Bondye fè mwen konn baryè lakay ou menm so. Lè m pa t konn baryè a li te pi mal. Kounye a m ap poze m pi pre toujou. Pa gen pwoblèm. Kyèt! Gad on ti zòtolan! Hey! M ap fè sa rele bò midi. Koukouyoukouk! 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 Pè Ti Piti, bon ou wè se ou m ap rele konsa epi w ap pase la w fè kòmsi w pa wè se ou m ap rele a? Kòman w fè konnen se mwen w t ap rele? Koukouyoukou m rele? E konsa papa w moutre w koze a fanm? Lè ou mèt fon ti avanse ou pa bezwen pè non. Avanse pou kisa? Rezon, rezon k fè ou tande m ap rele w koukouyoukou a, e paske m wè w sanble avèk on bèl ti poulèt epi mwen menm se on ti kòk yo lage nou nan gagè a, sa w tande a, lòbèy k ap fèt! Ou pa sou sa? Non m pa sou sa non. Kòman w fè pa sou sa? Paske m pa sou sa. Ou pa wè kiyès ki kanpe devan w nan? M wè on gason kanpe devan m nan. Bon, jan w ye a w gentan di kouri pran m. Kounye a la, sa ou vle di m ou pa sou sa la? Ou te wè sa make nan vizaj mwen, kouri pran m? Non, depi sou jan, depi sou lè w ap vini lòt bò a, m wè w ap mache, epi m ap fè yon ti gade, m fè yon ti bese konsa, m ap gade ti vant ou, m wè vant ou ap di, fè dèt m a peye. Sa mesye sa ap di la? E wè lè w annik fè yon ti vire, lè m gade dèyè a, li di, kote moun Okap yo? Kote moun Jakmèl yo? Kot moun Kwadèboukè yo? A, m p ap kache di w, hee. Kote m pran la? Ou byen sanble yon kloun. Kòman m sanble? Sa kloun nan cheri? Ou pa konn kloun? Non, sa kloun nan? Ou konn gad tèt ou nan glas? Wi, m konn gade figi m nan miwa, m pa konn gade l nan glas. E tou kloun. E bwè yo bwè glas wi. Sa vle di e nan glas ou gad tèt ou pa vre? Kote m bwè la? Ou pa tande sa m di w la? Glas e bwè yo bwè l, miwa e nan miwa m konn gade l. Asireman ou pa eklere. Mesye, fè papa w moutre w koze tande. Tande, ret la, ret la. Bon, ki bon m poko fin pale avè w. E, je te wè, je te, je t'aime, je I love you, je te quiero, je te amo. Hein. Fransè m ap pale avè w wi. E pandan m ap sot Lagonav, m kwaze fransè sa yo sou lanmè a, epi m tou vin avè yo Pòtoprens, m di pou m vide sou fanm isit wi. An di m la? Epi w mèt al plonje nan lanmè, w genlè te mal kapte fransè. Ret la, ban m touche. Ou pa bezwen viza? Non, m pa bezwen viza. Sa k fè w pa bezwen viza? Pati wi yo di w. E pa mwen k viza non, m ap ba w viza. M ap fè w siyen kanè m yo. M ap ba w dwa sou tout bagay mwen. Ou pa gen fanmi? M genyen, yo pa Ayiti non. On sèl sè a m te genyen, li gen de twa otèl l ap jere Lagonav. Mwen menm mwen ki isi la, m gen machin la m bezwen vann lòt semèn nan, tout bagay nèt. Bonswa, mesye, eskize wi, se pa ou ki maître Blado a? Yon bagay m t ap mande w, m pa konn si sa ap deranje w. Wi, so, p ap gen pwoblèm non, m panse nou ka pale. Ou nan dwa, pa vre? Wi, je suis juriste. Men nan kisa ou spesyalize nan dwa a? Kòm mwen wè yo toujou ap pale de ou nan zòn nan kòm yon avoka militan, m just ta renmen konnen nan kisa ou spesyalize. Bon, sûrement ou gen yon dosye pou mwen. Non, se pa pou mwen non. Se paske m te konn tande y ap di, y ap pale de ou anpil nan zòn nan, y ap di maître ceci, maître cela. M te bezwen konnen si se yon avoka oubyen si se yon pwofesè. Se just sa sèlman m te bezwen konnen. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Jan w tande l la, se mwen se juriste, avoka militan, mwen ap fè yon spesyalizasyon an dwa dèzafè. E kòm chak sa k rive, m panse toujou gen yon koz. M pa ret kwè ke w ap poze m kesyon an san pa gen yon swivi. Donk, m swete twouve yon dosye de la pa de ou menm. Non, non, m panse sa ka rive, men epitou, si m ta gen yon dosye, m pa t ap janm bay lòt moun li ke ou menm. Cheri banm di w, se mwen ki Chadens la wi. Depi w avè m gen ti pwoblèm ou pap genyen non. E vre? An, mande m si se vre non. Avan tou, ou rete pre bò isi an? Non, m pa rete pre bò isi a non men m ret devan an la. Ah bon? Ok. Èske w ap ka mennen m fè shopping? Sa e jwèt li ye. W ap ka mennen m nan studio chak 8 jou? Oh, se yon fanm konsa menm m te bezwen. W ap ka mennen m penyen? Oh, ah, sa e jwèt li ye cheri. W ap ban m machin? Bien sûr. E vre? Fon ti avanse. Ou kanpe konsa. Sa vle di m gentan pa ka kanpe twò lon wi. Non. Non, ma kite m kanpe kote m ye a. Non, ma avanse cheri. Se moun konsa m te bezwen. Oh, Bondye papa. Bay poul anpil fòs pou l fè ti poul pou m ka kraze zo poul non. Ou serye cheri? Wi cheri. Sa w panse? Nou pral boule sa plat? Nou pral boule sa plat. Ou pral boule m plat? Ann ale, ann ale. Ou pral boule m plat? Plat. Ok, m renmen sa wi. Ha, kote w abite la pandansetan? M abite dèyè a. Lè m mennen w lakay mwen, ou pa pral vòlè depi se sa m gen lakay la? Non cheri, m pa konsa. Ou pran pou yon vòlèz? Non, pase m konnen gen de fanm ou mennen l nan kay la la, ou annik kite l w al nan douch depi tan ou wè l nan pòch vès, ou wè l anba matla, e la l konnen moun kòb gen kòb. Non, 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 m pa konsa. Oh, ou pa Fon ti kanpe je w m wè. M wè je w sanble a yon je moun ki ka brase moun vre wi. Non cheri, m p ap brase w. Ou p ap brase m? Se renmen m renmen w. Enben cheri ann ale non. Ann ale non. Eeh ret la, ret la, ret la. Si m ap antre lakay mwen, yon moun mande m fò m ka konn pou m di kòman w rele. M rele Stanley. Stanley ou rele? Wi. Ou Stanley ban m di w, ou wè se yon ti fanm m ap chache pou m fè avni m. Ok, enben m tou la. Èske se pa gache w vin gache avni m? Non cheri pa gen sa. Pase m wè jan w ye a m wè w sanble yon fanm je kreve wi. Oh, epa w ap blaze m? Non m pa di sa pou mwen non men m pa vle ou vin gache avni m. Non cheri pap gen sa. Ok, ann ale non cheri. Kèt cheri, m poko ka ale konsa non, m te gon bagay m ta pral regle wi. Bon se ou k di m ann ale kounya w di mwen ou pral ale. Non m bliye sa. Ou di m ou rete, m pa konnen, ou pa ban m non non, lè m ap retounen m ap pase. Stardens, Stardens m rele. Stardens? Ok, enben lè m ap pase, m ap mande pi wo a pou ou. Enben cheri, fò m pran nimewo a avan m ale. Ban m nimewo a. E pa yon rabòday ki nan men w? Kòman rabòday la? Ou wè l ap bay mizik? Kòman, an sa pa yon telefòn? Non, a men non, genlè sa w te di m nan e pa. E avni ou vin gache oubyen sa k pase? Non, se pa sa. Sa vle di m pa ka kenbe sa? Ou ka kenbe l, pa di sa. Bon m mete l pou ou. Kòman w ap manyen l la? Kenbe telefòn nan byen mwen wi. 1000 goud ki mete l la. Mon Dieu, gade yon nèg mesye. Ok, men li. Kòman w te di m non an? Stanley. Stanley? Wi, wa mete, wa anrejistre non an. Ebyen ok, Stanley tande non. Kilè n ap wè la? N ap wè pita. Kote, lakay la? N ap wè pita, se pa deyò w di w rete. Enben, w ap vin lakay la? Kòman m vin lakay ou a? Ou gen nimewo m w ap rele m, w ap mennen m sòti, w ap mennen m nan klèb, kòman lakay ou a? Sa k gen lakay ou? A vle di klèb la pi bon ke, sa n pral fè nan klèb la? Oh, nou pral enjoy. Enjoy, danse? Wi. Apre sa ankò? Apre sa, m pa konnen, w ap mennen m al manje, m pa konnen. Enben ale non. Dakò. Dakò. N a wè. Enben ok. Dakò e Stanley. Dakò. Ok. Ok. Ey. Piga fanm sa e pòch mwen l vin koupe non. Depi sou jan je fanm sa ye a. Tonnè kraze m fout sou menm. Pa gen pwoblèm. Ok. E Stardens ki la tande. M ap ba w devan. Ou mèt 2 devan, ou mèt 3 devan. Senkyèm nan pou mwen. Ah tande pale nèg la mesye, se pa m pran nan mawozo. Gade, de ti branch cheve sa m wè nan tèt yo, m ap rache yo a dan m. M ap fè l kaka. Depi yo wè fanm, tout dan yo deyò, tout grif yo deyò. Gade, e gaspiye m pral gaspiye l, tonnè kraze m. An ben wè kounye w vini, dat m voye w, dat m voye w, dat mwen voye w, dat mwen voye w chita avèk ti vagabon an deyò a, dat m voye w. Bondye fè pou m wè sa w ap chache. M sot chache w andeyò pou w vin la pou w vin rann mwen yon ti sèvis, epi m ap peye lekòl pou w, pou se nan vagabon. Kou pran w gwòs w ap konnen. E pa sa w genyen. E pa sa w genyen. Ti vèmin, 3 zèdtan w fè deyò potko, ou pa t fin brase, ou pa t fin brase, ou pa t fin brase.